An anglè, kòman w ka di 3 mo sa yo w ap gade sou ekran an la? Zong, dwèt, pla men. Nou tout konnen de kisa m ap pale. Let's go guys, nou pral avanse, ou pral tande vwa ameriken an ki pral di w kòman w ka di yo, bon aksan ameriken. Avan menm nou kòmanse, si w fenk tonbe sou paj la, abòne, like videyo epi pataje l ak zanmi w. Epi, yonn nan bagay ou kapab fè se kite good job nan kòmantè a yon fason pou w kapab ankouraje nou. Pou m di zong an anglè, m ap di. Nail. Nail. Mwen pral koupe zong mwen, kòman w ka di sa an anglè? I'm going to cut my nails. I'm going to cut my nails. Dwèt an anglè se. Finger. Finger. San pèdi tan, ann antre nan dènye mo a ki se te pla men. Ann gade kòman w kapab di pla men an anglè. Avan tou, kite good job nan kòmantè a. Pou di pla men an anglè, w ap di. Palm. Palm. Ann gade ansanm kòman w ka di bèl ti fraz sa an anglè. Mete lajan nan pla men mwen. Put the money in my palm. An anglè, kòman yo di bab, nen, tete, moustach? Gen nan yo la ou ka te konnen deja, konsa gen nan yo ou ka potko konnen. Se sa k fè ou dwe abòne a paj la, like videyo a epi pataje videyo sa ak tout zanmi w ou konnen ki enterese avèk pale anglè. Let's go guys, ou pral tande vwa yo ki pral di w kòman w kapab di 4 mo sa yo. An anglè, pou di bab w ap di. Beard. Beard. Pou di nen an anglè w ap di. Nose. Nose. E kòman w ka di bouch an anglè? Mouth. Mouth. San pèdi tan, ann gade kòman yo di tete an anglè. Gen anpil nan nou la ki te konnen l, konsa gen anpil ki pa t konnen l. Se poutèt sa, abòne a paj la. Pou di tete an anglè, w ap di. Breast. Breast. San pèdi tan, ann gade dènye mo a ki se moustach. Men kòman w kapab di moustach an anglè. Avan tou, ekri good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a. Pou di moustach an anglè, w ap di. Mustache. Mustache. An anglè, kòman yo di tèt fè mal? Headache. Mwen genyen tèt fè mal. Kòman w ka di sa an anglè, guys? Abòne a paj la, like videyo a. I have a headache. I have a headache. An anglè, kòman w ka di vant fè mal? Stomach ache. Stomach ache. Mwen genyen vant fè mal. Kòman w ka di sa an anglè? I have a stomach ache. I have a stomach ache. An anglè, kòman yo di do fè mal? Backache. Mwen genyen do fè mal. Kòman w ka di sa an anglè? I have a backache. I have a backache. An anglè, kòman yo di doulè? Pain. Pain. Mwen genyen yon gwo doulè. Kòman w ka di sa an anglè? I have a severe pain. I have a severe pain. An anglè, kòman yo di fyèv? Fever. Fever. Mwen genyen fyèv. Kòman w ka di sa an anglè? Mete repons lan nan kòmantè a. Kòman w ka di an anglè 3 mo sa yo? Chabon, recho, dife. Sitou pou chabon an, gen anpil nan nou, malgre nou pale anglè men ki te toujou inyore mo sa, nou pa t janm konn chèche konnen kòman yo di l an anglè. Ann al gade kòman yo di l an anglè guys. Pa bliye abòne a paj la pou w pa rate next video ke nou pral pibliye yo. Sitou like video a epi ekri good job nan kòmantè a yon fason pou w kapab ankouraje nou pou nou pote plis video pou ou chak jou. Let's go! Pou di chabon an anglè w ap di. Charcoal. Charcoal. Byen rapid, an nou gade kòman w ka di recho an anglè. Abòne a paj la. Pou di recho an anglè w ap di. Stove. Stove. Si se recho a chabon, n ap di. Charcoal stove. Charcoal stove. Dènye mo a se dife. Anpil nan nou deja konnen l wi. Men gen nan nou tou ki pa konnen l. Mete l nan kòmantè a ou menm ki konnen l, on lòt ki pa konnen l ap tou aprann li. Pa bliye mete good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a.